Gade kilè l ye a dat. Si Vens sot lekòl li pa janm, li kap manje anndan, banm tann li pou m wè. M ka fin ake jodi a. Ok. Siven! Siven! Genlè li dòmi. Ah, ok. Men kilè l ye? Konnya w ap vin ake ba, talè m pati m fout kite l nan men w. Mon frè, a de fwa pwofesè a ban m la, m gouye tout fason m pa ka fè l. Bon, m pa konn pou ki manman m ap peye lekòl sa menm. Kòm si kreten yo voye etidye. E bon m vin kote w pou ka fè yon devwa ak yo. Mwen lè m te lekòl m pa t nan etò non mwen. Meli, m tande nan ki depatman Ayiti ki gen makak? Ou pa ka sòt konsa. Yo pa t ka ban m kòb lekòl la m fout jwe daza ake sa. Oubyen m pran Si w ka fè bèl ansanm ake m, nèg fè ake m ap pale. M pa di m p ap fè l, men pou dat m ap moutre w ou pa janm ka fè yon bagay pou tèt ou. Enben moutre m li non. Nan ki depatman Ayiti ki gen makak? Se pou pwofesè a wè si w entelijan wi ki fè y ba w koulè devwa sa. Kòman? Se pa yon bagay ki difisil non nèg. Ah. Vide djo sou mwen. Esplike m bagay la nèg. Gade m ap chante chante m kite m chante ane. Ah. Ban m di w. Pwofesè sa yo, y ap bat pou yo wè si elèv yo entelijan. Men m wè ou se yon ti kreten wi, m ba w yon ti tèt pou m frape. Ok. Lè y di w nan ki depatman ki gen makak la. Nèg la gade w byen. Bon ban m kot telefòn a manman m nan. Telefòn a manman m nan? Oh, men nan pòch mwen. La ka fè twòp klète. Eseye antre anndan. Fè foto w pou wè. Telefòn a manman m nan genlè pou ou ye. Enben ay fè sa pou w tounen non. Yo poze an debòde a granmoun li ye. Ok granmoun li ye. Ou vle gate telefòn nan. Benye, vide djo sou e benye. Cheri benye, benye, cheri benye. Djo sou e. Bon frè Meli. Eh, ak kisa w wè sa sanble? Men sa ke m wè i sanble wi. Ou pa wè sa ak makak la i sanble? Ou di mwen k makak la? De grenn dan w pou wè. Ak kisa i sanble? E pa makak? Aah. Demen se menm tou fè pwen sa. Ou frekan tou. Wi m frekan menm. Wa di m sa w ye. Men, genlè pitit sa pa pita papa m. M lèd vre men sa li, li dekoupe makak. Baba!